sa m ka di w. Men gon rezon m pa rete kwè nou te ka pale, kwè nou nou t ap, èske se de mwen nou t ap pale? Non, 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 nou pa t de mwen nou t ap pale, men ekoute, mwen ap reyalize, lefèt la mwen tonbe kounye a, telefòn mwen vin pèdi, m pa m ta vin, m ta kay manman m, manman m vin mouri, manman m vwayaje. Kounye a, sè m nan abitye di mwen la, di mwen telefòn, yon vòlè pase l pran l nan men m. Kounye a la, men fèt la pral. Ey, èske nou ka di m ki kote nou rete? Wi, anba la. Anba la? Wi. Ou pa konn kannbat ki anfas lari a? Wi, m souvan pase sou lari a, men mwen se kapital m abite. M toujou pase sou lari a. Ah, ben se la nou rete, nou pa t Se sa p ap ebranle nou si toutfwa m ta pran nimewo telefòn nou, e yon lè m te ka ede nou, m te ka pase bò lakay nou, m te ban nou yon èd. Ok. Èske nou pa sonje non manman nou? Si toutfwa m ta rankontre l sou Facebook, m te ka di yo vòlè telefòn nou e sa k fè l pa tande nou. M sonje non l, men l rele Miyala. Miyala. Ou pa sonje Miyala kisa? Kite l sou Facebook m ap ka fè nou pale avè l. Nou pa bezwen fè kè n kase timoun paske nan jan de sitiyasyon sa m wè nou ye a m pa ka al double pwoblèm nou ankò. M te ka nan plas nou paske lè w ap viv ou pa konn kisa k ka rive w demen. Ki non m mete pou ou? Ashna. Ok. Timoun m swete nou pa dekouraje lavi se konsa. Menm jan sa rive nou an li te ka rive m tou. Wi, se lavi. Ebyen, m kontan wè nou wi timoun, pa dekouraje. Wi. Dakò. Gen dwa se Bondye ki te ka fè tou, pa vre? Paske nou pa t janm konn kòman nou t ap pase fèt lan, epi Bondye sove nou. Se konsa tou si nou te vin mete plis pwoblèm sou nou. Hey, Jenny. Pi bèl girl, paske tout kote m pase rete. Bon, tou lè de jodi sa. Men pou mwen, se ma sè préférée. Gaz kabè, gaz kabè. Bonswa timoun. Bonswa. Kòman nou ye? Ah, nou pa konn nou non. Ah, ok. M fèk vin nan zòn nan. Nou nan zòn nan lontan oubyen? Wi, nou nan zòn nan. Ah, m fèk vin nan zòn nan. Manman papa m al travay, yo vini jis nan epi m pa gen timoun pou m jwe. Mwen menm sèl rete la nan vye kabèt, m pa janm gen anyen pou m jwe. Nou ka fè zanmi nou? Wi, sa pa pwoblèm non. Ah, bon, ankò manman m te di. Ki ka jwe ak ti gason? Ti gason pa jwe. Ti gason. Li se yon timoun. Li se yon timoun. Eh, ban m di w bagay. Moun yo, ou ka wè yo kout konsa epi tou yo plen laj tèt. Eh, antouka, nou fè fòs ti souri paske lè maten. Menm souri pou tèt mwen, m pa pote souri. Ah, Ashna. Wi, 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 fè ti souri. Ale. Ok. M ale. Se yon timoun ki ka mennen lakay li, pou travay, avè ti kòb li, pou met nan pòch li. Nan pòch mwen? Eh, konbyen kòb? Konbyen kòb? Lè w fin travay. Epi tou, m pa bezwen konn lè pat kòb dja. Li te mèt di gou dja li bon. Ah, men fò zanmi m. Si w pa zanmi m, ki m ap fè? Ou ka zanmi avè m, m ap pale avè w, men se pou mwen m pa konn koze avè timoun. Ah, paske w granmoun nan? Ou pa konn ki laj? M pa granmoun. Ou wè kote m ye la? M gen 15 an sou tèt. Wi, adye. Ebyen, ok. M pa pral travay. Kòm si w ap ban m yon ti monnen, m ap pran dwa m ap travay la, men m pa tèlman pou kòb m travay la, epi m pa fè zanmi. Se yon ti gason ki janti, wi. Ah. M pa peye w, ni ba w anyen. Men senpleman, m ap ba w jwe nan tablèt mwen an. Fè tout bagay klè. N ap vin nan tablèt mwen an. Mwen ba yo se ta tablèt mwen an deyò pou yo pa vòlè. Lè yo te vòlè yon tablèt yon ti fi devan an la, a twò telefòn. Se sa k fè m te pase sa pa mwen. Mwen menm ale. Wi, dakò. Dakò. Wi, Ok, kilè w ap vini? M ka vini demen si Dye vle, men fò pa m okouran. M ap di se ta m ap travay, m ka di m pral kote zanmi m anba a. Fè l pa bay paran l manti. Non, si paran w pa bay paran w manti, si toutfwa paran w pa vle, w p ap ka vini. Elèv, non. Li pa di toujou. Ok. Manman l toujou ret la pa konn sa l ap di manman l. M ap di manman l konsa ke kòm li pa janm kite, kòm li toujou ap pati, li kite timoun nan nan kay, li pa janm kite yon zanmi pou timoun nan jwe. M ap pran ti gason sa met lakay mwen pandansetan lè l pa la. Èske w ap dakò? Pa gen pwoblèm non. E wi, an palan de sa, kijan w rele? Non pa m se Jenny, non m di Jenny. Non pa m se Ashna, sè m nan rele Jenny. Ah, ou ka rele m Jenny menm orijinal. Lè fini tou, moun yo te anpil bagay. Ah, ok, ok. Ebyen, m pa bezwen mande nou laj nou. Paske si nou di nou, nou gen gwo laj. M pa gen gwo laj. Men lè l gen 14, m gen 15 an, li gen 14. Oh madanm, ou pa m gen kòb, kounye a m pral travay lakay yo. M ap fè yo respekte m. Yo di, yo pa konn ki laj mwen. On ti rasin m ye wi. Sa m fè mal pou yo. M pral koze a yo, sa pi bèl. Yes. Kèk tan fò. Vini vit. Ah, ou konn menm lontan, mwen kanpe. Un, deux, trois, quatre. La Dominicano, ABC, la Dominicano, ABC. Ok, la, men ale. Mwen pa fè rès la, mwen. La menm. Bonswa, silvouplè. Ou pa ka fè ti chita? Depi lontan m sot dòmi. Non, nou gon grangou k ap dòmi. Bon, m ap bwè ti dlo tou. Li ka fè m dòmi. Èske w kwè mesye sa menm se yon bon moun li ye? M pa konnen, ou konnen. Paske jan nou t ap reflechi kòman nou pral pase fèt la. Epi yon moun vin sou nou. Se toujou bèl pawòl. Ou gentan wè mesye a, Epi yo t ap fè l konfyans. Men pa pou fè l. Sa konnen ke nou pa fanm. Oh, ok. Ayisyen, Ayisyen. Ou kwè yon Ayisyen t ap ede m vre? Jan Ayisyen mal. Se pa yo tout. Ban m di w. Gade kòman grangou la, pa vre? Ou jwenn yon moun nan wout la pou yon kòb, ou pa pran l? Non. Bon, sa ye. M ka pran l, men m pa ka pran. Men ki jan nou ye? Mesye a pale sajman, li pale avè nou. Li ka yon bon moun, konsa tou li ka vin mete plis pwoblèm sou nou. Ou konprann? E, ban m di w, tankou ti gason sa nou te kwaze, ti pitit nou te kwaze a. Èske nou pa wè tankou depi avan la nou pa twò fokis sou travay. Sa w di nou ta pran nou mete l travay epi li pati lòt peyi, epi pati. Li pa ta pou bon bagay. Sa yon pi gwo peche w fè la? A, nou tout ap pale de peche. Tankou ti pitit la la li vin la. Li ap chache ti travay. Nou ba l yon ti travay, men sa nou wè l pa t touche. Sa vle di li pa sot lakay li. Kòman sa? Èske, ok. Si w ap pran de kote la, men fò ta trete l tankou pitit ou. Tankou pitit mwen. Anben wi, e tou nòmal. Ok, si moun nan bezwen yon ti travay la, li p ap janm touche, kijan l ap fè manje menm? Kijan l ap fè manje? Lè l fè manje a, l ap pran graten yo. Ah ah! Ou fè m sezi. Sa m di a vre? Li pa bon. L ap bon. Gade, tankou lè l fè manje a, l ap pran graten an, epi lè, oubyen tou lè li fin manje rès manje a, l ap manje l. Anben, se manje pa l, tankou jan w di manje pa l la, sa vle di Ay, yo, ou pa konprann. Sa vle di ti pitit la, li gen dwa pa vle ret lakay li tou. La, m ap di l li mèt vin travay, epi vin travay, li p ap peye. Si l ap ret la tou, rès manje pou l ap manje, oubyen pitit la ba li. Epi l ap fè sa. Ou tankou moun ki janti epi tou mechan anpil. M pa mechan, men nou bezwen. Ou gen rezon. Ok, bye, se. A vle di. Anben, ok. Antoulèka, konbyen ou di men m pa bon. Anben, n ap pale de sa. Sa m di èske pa Gade lòt moun de chanm nan la, èske w panse se pa E grangou l grangou a. Gade lòt de chanm nan la. Grangou k ap manke.